Avan m monte anlè a pou m al retire, meaning pou m al prepare pou m al kouche, m te bezwen di nou bagay. Gon bann moun k ap batay pou yo gen sante. Kou wè mwen menm, men m pral fè yon operasyon la, madi si Dye ve. Vle di m toujou ap batay pou kenbe sante m. Gon bann moun ki malad, y ap batay pou yo kenbe sante yo, pou yo viv. Tout moun ta renmen viv, pa gen moun ki ta renmen mouri. Epi w ap gade yon bann moun ki genyen sante yo, yo pa wè kisa pou yo fè. Se ay detwi tout bon cells ki nan kò yo pou gate bon sante yo. Vle di, yon bann moun k ap fè operasyon pou chanje jan Bondye mete yo, pou chanje jan Bondye ba yo yon seri de fòm pou yo kapab fè lasosyete plezi, e nan kou a, y ap fè lasosyete plezi, yo menm, y ap mete vi yo an danje. Tout sa w ajoute nan ou menm ke Bondye pa t ba ou, l ap parèt bèl, men pandan l ap parèt bèl la, l ap detwi tout bon bagay nan ou menm. Imajine, m pa doktè, men m kapab imajine, lè ke ou koupe men w epi w senyen, si w gentan souse l, li pa pwazon. Men depi san an tonbe atè, li pran lè, oswa l tonbe nan yon bagay, pase nan yon bagay, li vin pa bon san w ankò, li vin tounen yon sòt de pwazon. Epi pou w pran bagay sa pou w al enjekte nan yon lòt pati de kò w, kisa ke w pral panse l pral fè? Li pral pouri kote w foure l la. Se kòmsi se yon asid ou mete anndan w epi l ap manje l ti kras pa ti kras. Ou pa konn vide, kijan yo rele dlo sa lè w gen yon kòt, ou vide l li fè yon bubbles. Li nan pwent lang mwen m pa ka chonje l. Sa vle di, l ap bubbles, l ap mache anndan kò w, li kapab fè yon 5 an ou 6 an, men l ap fè yon reyaksyon kanmenm, l ap manje anndan w. Yon bann moun ap batay pou sante, nou menm nou gen sante a epi n ap detwi sante a. Èske nou konprann kreyòl la m ap di nou an? Yon bann nan nou ap fè kòmsi nou pa konprann men nou konprann. Poukisa lòt ap batay pou gen sante, moun ap batay pou gen sa nou genyen an, epi nou menm n ap detwi l, n ap fè kò nou malad. Bondye te kreye nou yon jan pou yon rezon. Li te ban nou yon seri de fòm pou yon rezon. Li fè nou sanble yon jan pou yon rezon. M chita la sou moun di m lèd. M pa pral fè yon surgery nan figi m pou m fè moun sa plezi. Epi apre yon 6 an oswa yon 2 zan, kounye a figi m ap pouri. Doktè p ap ka fè anyen pou mwen. Men moun sa, èske lòt moun sipoze pran pitye pou li? Si m malad la, se maladi Bondye, maladi natirèl m genyen. Yon moun sipoze gon kè fè mal pou mwen. Yon moun sipoze priye pou mwen, pou mande Bondye tanpri, ba li chans, ban m chans pou m kapab viv. M vle viv. Men lòt la ki gen sante a, ki gen tete l, ki gen dèyè l, ki gen fòm Bondye kreye l byen bèl la, ki al enjekte yon bagay ladan, ki al mete plis ke sa li te sipoze genyen an. Èske lè moun sa tonbe malad, èske nou menm sipoze priye pou li pou nou mande Bondye ba l sante? Pase Bondye ba li l. Se li menm ki fè desizyon li pa vle l. Men lè l wè desizyon l lan pa bon kounye a l ap vin kriye anmwe pou tout moun gen pitye pou li, pou Bondye bay fè l viv ankò. Èske nou konprann sa m ap di a? Trying to serious. I'm fighting to live. I had cancer. And every minute there's something I have to do to keep, how they say, my health. It's always something. And some people, they are healthy. And yet they don't feel comfortable with themselves. They have to go and do their breasts, their butts, their nose, their eyes, their this, their that, everything fake and destroy their good health. What's killing me is some people fighting to have the good health that they have, and yet them, they don't understand, they don't appreciate or know what they have, and they destroy it. So with me or others who have some type of health issue that's trying so hard to maintain and keep their health going. Now, when we go have a surgery, people should pray, and people will understand why they should pray for us and ask God to give us a chance to live, because we want to live. But these people who take it upon themselves to change certain things the way God created them, putting fake ass, fake titties, fake this, fake that. So when that start working through their blood or something and destroy their good health, and now they crying, "Oh my God, this is wrong, this is this, this is that." Should we pray for them? Because they destroy what they had and what other people is looking for. You understand what I'm saying? Poukisa? Renmen tèt ou jan Bondye kreye w. Li kreye w konsa pou yon rezon. Li ba w koulè sa pou yon rezon. Li ba w fòm dèyè w, fòm tete w, fòm kò w pou yon rezon. Li ba w bote w pou yon rezon. Ou ka pa bèl nan zye 5 e ou bèl nan zye 10. Kite mele w ap 5 lan ki pa wè w bèl la. E dayè, se ou menm ki pou wè w bèl nan zye w. Ou pa bezwen validasyon okenn moun pou konnen kiyès ou ye, ki moun ou ye. Sispann detwi kò w. Pase demen si Dye ve, tout moun sa yo w ap chanje kò w pou li a, moun sa yo, lè w malad, yo p ap pran soufrans la avè w. Se yo menm ki pral pale w mal ankò, ki pral di w te enjekte kò w avèk sesi, avèk pwazon. Zanmi m, fanmi m yo, konprann nou. Di Bondye mèsi pou sa nou genyen. Li pa ban nou bagay, se pou yon rezon li pa ban nou sa nou bezwen an. Li ban nou sa nou merite, sa nou sipoze genyen. Se sa sèlman m kapab di. Se sa m t ap di avan m monte pou m al prepare. Ke Bondye beni nou. Se Queen Esther, one love.